Bonswa, baby. Bonswa, ti baby. Sa k pase menm? M poze wi. Ah, m pa wè w depi maten non. Ah, ou konnen m pa mache jodi a, vant mwen t ap fè m mal. E vre? Tankou ou menm, kou fè depi yè m ap rele w m pa jwenn ou? Telefòn mwen dichaj menm. Sa k fè telefòn ou dichaj? Se pa yon batri m mete sou li menm. Menm ke, wa ka mete l nan chaj? Sa k di w m te jwenn kote m mete l nan chaj? Twòp pawòl anpil la. Paske m te vin jwenn ou la, mwen ban m rele lòt de a. Men degaje w granmoun. Sa k gen oh. Ruth ki rele m la wi. Alo? Wi. Bonswa. M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi, ou manje? Ah non, e ou? Lakay la wi, e ou menm? Lakay mwen. Enben ok, dakò. Kote w wè Bea rele m la, m pap rete non menn. M pral oblije. Enben pa gen pwoblèm non menn, m pral mete w nan wout paske kote w wè l rele m nan la menn, li ka tou vin kote m lakay la. Dakò bebe. Sa pou n fè, enben, ann al non, m pral mennen w ale. Yo pa pral mete m nan wout ou tounen touswit non. Ah, m ap tounen vin wè w menn. Ou konnen ki moun Bea ye deja pa. Oh oh. W ap fè ti rete avè m? Ah, bon m di w m ap vin wè w menn. M sot vin la. Oh! Sa k pase? Kote w pral la? Kote m pral la, m pral depoze yon zanmi m, e ou menm kote w prale? Oh. Ou pa wè kote l soti? Si m pa wè kote l soti. Ah e relax. En, ki kote w prale sa m mande w? Mwen pral depoze yon zanmi m, e ou menm kote w prale? Kòman ou pral depoze yon zanmi w lan? Enposib pou m depoze yon zanmi m, e ou menm kote w prale? Ou pa gen sa pou di m non. Ou pa gen sa pou di m, e pa lakay ou te di w ye? E ou menm, e lakay ou te ye tou? Ou menm pran w la.